Pwotestan tèlman mafya. Èske w konnen gen vòlè nan legliz k ap fè moun priye pou Izrayèl la? Izrayèl pa bezwen priye, e pèp Bondye li ye. Depi 2021 n ap kouri anba bal isi, yo pa priye pou nou non. Y ap priye pou Izrayèl. Pwotestan ap fè priyè pou Izrayèl. Men Matisan la, depi 2021 moun pa ka pase Matisan, pa janm priye pou l debloke non. Men n ap priye pou Izrayèl k ap pran misil. Kounye a la, si pa t gen telefòn Android, pa t gen teknoloji, nou ta pral mete ti pati sa nan Bib kanmenm pou di, oh, te gon misil, Iran te lage yon misil sou Izrayèl epi Letènèl bloke l anlè a. E m konnen nou. Ki bò e pa nou? Pou moun ka ranpli, pou moun ka moun di alelouya. E jodi a, yo kòmanse kenbe nou wi. Ey! Wè n te mande pou n touye m? Yo kòmanse wè anba nou wi pwotestan. Si pa t gen telefòn Android, pa t gen teknoloji, nou t ap vin avèk sa bay moun nan pou n di te gen yon misil Iran te lage sou pèp Bondye a, Bondye bloke tout misil la anlè a konbyen wi. E n t ap di sa? Ki bò? Nou pa t ap di l? E pa nou m konnen an. Bon, nou t ap ekri l. Nou t ap bay moun bwè l. Yo t ap di amèn. Valè bagay m konnen n di. Valè bagay m konnen n ekri. Sa n bay pèp la.